Egalman, nan kad manifestasyon ki te genyen nan Pòtoprens, lanse pa lopozisyon, fò remake, pèp entènatout, asad Volcy vin pran yon lòt vitès. E Asad Volcy detèmine, li repran beton an, donk l ap mande depa Jovenel Moïse. Alò, sa pou nou di, se ke Asad, li te toujou ap konseye. Li te gen jisteman yon pozisyon modere. Modere, wi. E mentnan li radikalize pozisyon l nan moman an. E yè ou wè ke se li menm avèk Youri Latortue, senatè Latortue, ki rive devan palè. Bon, byen ke lè l te fèk rele, lè l te rele n pè maten, kote ke misye te di ke li sou pewon palè a. Ok, donk, gen anpil moun ki te entèprete li te pratikman rantre anndan palè a. Donk, li te sou twotwa la. Li te sou twotwa la. Mentnan. M pa konprann sa non, Louko. Poukisa objektif tout manifestan, kèlkeswa branch lan, se toujou rive devan palè? Paske se yon senbolism, se yon. Non, paske, ah, vwala! Se paske mesye palè yo vin, sekirite palè a vin anpeche yo rive. Otan de fwa ou anpeche moun nan rive. Wi, wi, kòmsi ou vin pran l kon defi. Wi, yon defi. Men menm jan yon timoun depi w di l pa fè yon bagay, kiryozite l al pouse l gade poukisa w wè, ou di l pa fè l nan. Moun nan te konn pase devan palè, sa pa di anyen pou li. Sa pa di anyen. Eben, men mentnan, Assad se premye moun ki rive devan palè. Devan palè, wi. E li te klè, li te rele, li di li rive. Byen ke a je, dlo nan je, Assad rive kanmenm. Wi, Assad rive kanmenm. Li renmen defi sa, wi. E pouvwa Tèt Kale, anfèt, toujou e pouvwa Tèt Kale. Alò, lè prezidan Martelly te la, e ou pa t ka, alò, se sou prezidan Martelly ki bagay sa kòmanse, ou pa ka rive devan palè. Trè byen, wi, trè byen. Epi, Assad rive. Li leve defi a. E lè rive, Assad rive, gen moun ki te ansanm ak Assad k ap swiv Assad. Trè byen. Nèg yo ap televizyon sou Assad. Ou konprann sa m vle di w la wi? Trè byen. Èske Assad ap rive? Assad te rive. Assad te rive, wi. E li rive. Li rive, dlo nan je. Li gon ti sekrè nan bagay sa rive a. Genlè gon ti bagay nan li. Assad Volcy, byenveni nan emisyon Maten Deba. E lè w te rive devan palè, avèk ki santiman, sa k te travèse w, ak ki sa w t ap reflechi, ki sa k te panse w menm? Bonswa, bonjou Louko. M ap eskize m paske vwa a yon ti jan pa fin anfòm. M pa konn si w resevwa mwen. 5 sur 5, ann ale. Ok. M ap salye. Ki sa w di tèt ou lè w rive devan palè yè? M ap salye Pierre Matin, Lexidor avèk Esaïe. E n ap salye tout oditè yo. Nou cho sa maten an. Trè byen. Bon, dabò, sa m ta kapab di, se ke se yon satisfaksyon dans la mesure où mwen pa janm aksepte lide depi sou Martelly jiska Jovenel pou nèg di m pa gen dwa rive devan Palè Nasyonal. E sa m pap ba w manti, depi m pa gen zam nan men m, m pa gen revolvè, m pa gen boutèy nan men m, m pa gen kachapika nan men m, pou yon nèg fè m pa rive devan Palè Nasyonal se yon zantray mwen w ap tou pase pou fini yon fwa pou tout paske mwen si e pèswade ke devan Palè Nasyonal se pou tout pèp ayisyen an. Donk, mwen mwen kwè ke odela de sa, se yon siy senbolik, piske mwen se youn pami dè santèn de milye de moun, dè milyon de moun e ki anvi rive devan palè a. Donk, mwen rive yon fason pou m di yo, yo menm tou, yo ka rive. E dezyèmman, pou m di Jovenel Moïse nou pa lwen. Se vre ke jodi a, se mwen menm sèl ki rive. E lè mwen fin rive, mwen retounen, m al chèche lòt foul ki t ap sòti Kwadèboukè a. E mwen menm avèk senatè Youri Latortue, senatè Don Kato, lè n ap desann, mwen di nèg yo, men kòman nou pral antre devan Palè Nasyonal. E mwen bay militan yo, moun yo lòd, mwen di yo, ba nou devan bann nan. Lapolis wè nou ak de zye yo. Pou pa gen pretèks yo te tire yo pa t wè. Pou pa gen bal pèdi. E kòm de fèt, kòm bon jeneral, nou pase twoup yo lòd, yo kanpe tann nou, yo ba nou devan epi n avanse. Depi lè nou rive nan yon ri, m pa konn si w konnen ri ki aprè pòs Machan pou vire agoch la, k al mennen w bò Rèks la. Se premye tantativ nou avèk foul la pou nou te rive. Men fò m di w, pandan tout sou wout la, mwen menm mwen t ap kòmande tèt ploton an e m te vle asire paske manifestasyon an li te koupe an 4 mòso. Chak manifestasyon, jan nou ta panse se li k manifestasyon pou kont alòske e pa vre. E nan mitan nou ta jwenn yon vid. Pou kisa? Se paske manke kowòdinasyon nan lari a. Sètadi ke pou nou rive nan Palè Nasyonal, pou nou rive efektivman, m ta kapab di, kase nenpòt ki baraj avèk, m ta kapab di, fòs popilasyon an san zam, fòk nou gen yon foul konpak. Si nou pa gen yon foul konpak, e ke se ti gwoup pa ti gwoup n ap rive, mwen m te pran dispozisyon pou nou te rive ansanm, nou kanpe, nou tann tout gwoup yo. E lè nou rive nan zòn ri sa m ap pale w la, premye kote nou wè gon gaz k ap simaye. Mwen di mesye pa gen fè bak, ann avan, ann avan paske nou te di se kanpe goumen, n ap kanpe goumen. Finalman, tèlman te gen anpil gaz, premye gaz la ye la nou pran l, senatè a pran gaz, m pran gaz, Kato pran gaz. E kòm mwen menm m te plis abitye avèk gaz la pase mesye yo. Donk, mwen reziste avantaj, m chache dlo ba yo, yo la pase nan figi yo, m chache koka ba yo. Kato kouri? E Kato vin moute nan machin la, paske w konn Kato malad tou. Kato malad e senatè Latortue li menm tou se yon nèg ki asmatik, daprè sa mwen aprann. Donk, yo pa gen menm rezistans avè m pou reziste avèk gaz lakrimojèn nan. Donk, koka bon pou gaz lakrimojèn? Kòman? Koka bon? Wi, wi, koka, byen si, byen si. Se yon preskripsyon nou tou fè la, tout moun mache ak yon koka. A wè? Si nou achte yon koka, separe l nan plizyè bidon, ba chak nèg yon ti gout, depi w met koka anba nen w, se fini. Anba nen w? Wi, ou mete koka oubyen mete pat, ou mete sitwon. Tout se remèd pou gaz lakrimojèn. Men ou pa bezwen bwè koka lè w fin pran gaz la, non? Non, pa bezwen bwè l. Just pase l nan figi w. Nan figi w. Trè byen. Ok, alezi. Epi, sa se premye baraj ki fè nou jwenn gaz la, epi nou desann pli ba vè Kafou kote genyen, ki te genyen bank, non, Kafou kote ki genyen Dray Nasyonal ki te gen dan le tan, ki genyen Kafou, ki gen Kapitòl. E lè nou rive la, mwen di mesye yo, te gen yon ezitasyon a savwa èske nou pral pase bò Kenkay Makèt oubyen èske nou jisteman pral pase nan wout sa k ap mennen dirèkteman bò tou 2004 la, an pasan pa zòn tribinal la. La ankò, nou resevwa yon aso kote mesye yo bay anpil gaz, anpil gaz, e finalman nou desann pi ba. Bon, fwa sa a, nou deside nou pral devan palè a paske nou vin twouve nou bò Kenkay Makèt, e lè sa a, n ap gade ansyen katye jeneral, e tout palè a devan nou, e foul la la avèk nou. E lè sa a, nou asire nou la, nou kapab fè sa m rele pote boure a. Trè byen. E menm moman nou ba mesye yo lòd, nou senatè a, lè 2 senatè, mwen menm m di mesye ann ale, nou ap rive sou palè. Men anfas nou te gen yon pikòp gri, m p ap ba w manti. Alòske nan tèt pa nou, nou pa di nou pi siperyè ke nenpòt moun k ap manifeste nan lari a. Men sepandan, nou pa t imajine yon segond ke yon patwouy lapolis t ap wè senatè Youri Latortue, senatè Don Kato e Assad Volcy n ap avanse sou yo de men anlè, yon fason pou nou sinifye yo ke nous ne sommes pas armés. Ebyen, m p ap ba w manti, sans autre forme de procès, lè yo gade yo wè kisa ki dèyè do nou an tèm de foul konpak, e yo bonbade nou a gaz yon lòt fwa ankò. E lè bonbade nou an gaz la, e senatè a pran machin, non, machin senatè a al kite l. Ki senatè? Senatè Youri Latortue al kite li. Li rete avèk mwen. Senatè Don Kato li menm, li gentan moute machin li. Yo kite zòn nan. Epi m di senatè Youri Latortue, m di mete grenn nan bouda w, nou pral devan Palè Nasyonal. Epi menm kote a, epi senatè nou pral mache sou mesye yo. Men finalman, gon lòt gaz ki bay, m vin pèdi senatè a, m pa wè kote l pase. E kounye a mwen m di, m di m pral pou kont mwen. Epi m avanse sou nèg yo pou kont mwen. M ap avanse anfas yo, gaz yo nan men yo, m di men m anlè, m di mesye, degaje nou, tire, fè sa n kapab, paske mwen m pral devan Palè Nasyonal. Paske pa gen okenn pati nan teritwa peyi Dayiti ki gen dwa entèdi a sitwayen ayisyen, depi w pa gen zam nan men w, depi w pa gen, depi w pa reprezante yon menas. Epi se lè sa a, pandan m ap rive, epi m wè senatè Youri Latortue k ap sot nan yon lòt ang. Epi m di, bon, senatè a gen grenn, donk m ka goumen a misye. E se lè sa a, m rive devan palè a, m fè apèl la pou yon dezyèm fwa, pa bliye ke m te la deja, wi. Donk, m fè apèl la yon lòt fwa ankò, mwen mande tout lidè yo rejwenn nou. Paske lide se te fè tout lidè vin devan Palè Nasyonal. Wi, paske ou t ap rele tout nèt, ou rele Moïse Jean Charles, André Michel, ou rele tout moun nèt, Marjorie Michel, ou rele tout moun nèt. Donk finalman, pa gen youn ki rive. Non, pa gen moun ki rive. Èske yo pa t nan manifestasyon ditou? Yo te la, yo te la, gen ki t ap sot Kwadèboukè, gen ki te lwen, gen tou ki lè gaz la ki kouri tou. Paske pa tout moun ki ka reziste a gaz, oke. M pa mande tout moun fè sa m ap fè a tou paske chak moun gen rezistans yo, chak moun gen kapasite yo pou afwonte yon seri de difikilte. Trè byen. Lè nou rive devan palè a, lide se te kwa? Se te konvoke laprès, tout lidè kanpe devan Palè Nasyonal, epi fè yon konferans de près, envite popilasyon an rejwenn nou. Paske pa bliye, pandan m ap pale avè w la a, Ki vle ke pèp la pa rive anndan palè, pa rive devan palè nasyonal, men pèp la sentire tout palè a. Trè byen. Sètadi ke le palais était, ta kapab di, encerclé par la population. Ok, ki t ap pran gaz, k ap reziste, k ap pran gaz, k ap reziste, k ap pran gaz, k ap reziste. E lè sa a, nou ta pral fè yon konferans de près avèk foul nou pou nou te pran akt ke Jovenel Moïse, nou revoke manda a. Malerezman, sa pa rive fèt, e mwen m kwè ke il n'est que, ce n'est que partie remise, e sa k fè maten an la, e nou pran dispozisyon pou nou mete pye nou atè ankò. E jodi a, gon bagay ki ekstrèmman enpòtan m ta renmen di, Louko. E fò w ti tann e Assad Volcy, ann ale rapidman, e ou te gen yon pozisyon e plizoumwen modere. Kisa k esplike ke jodi a ou radikalize pozisyon w? Bon, Louko Désir, m kwè Radyo Mega, radyo Maten Deba, padon, e tout lòt radyo nan peyi a kapab temwen. E yo kapab ban m kredi sa a, se ke 7 jiyè sot pase la fè egzakteman 2 zan depi mwen menm Jovenel te prete sèman, mwen te di, ey, m pa t kandida anfas li, donk m pa ka konsidere ke li bat mwen nan eleksyon. E kòm misye prete sèman, ebyen mwen pran akt ke l prete sèman. Mwen ekri yon atik nan Nouvelliste, mwen di eleksyon 2015, jan pran akt. Mwen pran akt yon nèg ki prezidan nan kondisyon ke nou konnen an, e mwen di ke m pral gad kote l pral avèk peyi m. Paske de tout fason l prete sèman. 2 zan pli ta, ann di 6 mwa pli ta, mwen rankontre prezidan Jovenel Moïse, apre anpil ensistans, m pa t vle rankontre l pandan kanpay elektoral piske w konnen m pa t gen kandida nan dezyèm tou eleksyon an. M pa t vle rankontre l lè fèk moute sou pouvwa paske m te di l twò bonè, paske m pa konn kote misye prale. Finalman, sou ensistans de zanmi ke nou gen an komen, mwen aksepte rankontre misye. Pandan 2 zèdtan, mwen rankontre misye, misye fè, nan 2 zèdtan, misye fè 1 èdtan ap pale pou kò l. Depi lè sa a, m kòmanse rann mwen kont ke se pa yon nèg k ap tande anyen, paske kòman w ka jwenn yon aktè politik tankou m, devan w, olye ke pou misye tande mwen, misye pa tande m, misye se li k ap pale pou, pa gen yon sijè w pran Jovenel pa konnen l. Depi w pran sijè a, Jovenel pran l nan men w. Sa vle di ke misye se yon nèg, m pa konnen, èske, m pa konnen, m pa vle di pou l yon medsen, men misye m pa konprann fonksyònman l menm. Finalman aprè rankont lan, m di bon, m pa si ke misye konn kote l prale. Men misye tèlman te fè de pwomès. Misye di m Assad, m fèk antann mwen la avèk BNC, BRH, nou pral liberalize kredi pou jèn. M di oh! M p ap ba w manti, si m te gen klòch nan men m, m t ap sonnen klòch la pou misye. Misye di l pral liberalize kredi. M di kòman ou pral liberalize? Li di wi, m pral liberalize. M di m reyini avèk Bank Santral, mande yo pou yo bese l jiska 3 pousan. Pou jèn gason ki gen pwojè nan men yo, ki vle fè antrepriz yo, notamman o nivo agrikilti. M di mesye sa se yon gwo bagay. Li di sa se menm pawòl m ap pale yo la a wi. M di bon, ke w nèg de la dwat, ke w de la goch, eben si w ap pale menm pawòl avè m, poukisa m pa swiv kote w prale? Misye di li pral bay kouran 24 sou 24, m di prezidan, ou kwè w ka fè bagay sa a? Li di m pa, li di m san manti. Finalman, lè m voye zye m wè pa gen anyen k ap mache, m di misye karavàn nan p ap mache. M di misye karavàn sa a se yon bagay ki p ap mennen okenn kote, se yon gaspiyaj. Misye di m non, okontrè se karavàn sa a pral relanse agrikòl nan peyi a, li pral fè manje nan peyi a. Men m p ap ba w manti, lè misye ap pale avè w, w ap kwè fasil paske misye gen kapasite pou l konvenk moun menm lè w ap pale avè l, menm si se manti l ap ba w. Men finalman, nou rann nou kont, 1, tout bagay sa yo tonbe nan dlo. Nou prèske genyen 24 mwa, p ap gen kouran 24 sou 24, ni p ap gen menm, menm p ap menm gen 6, m ta kapab di 6 zè de tan pa jou. Dayè nou wè se blakawout 24 sou 24. Karavàn nan nou wè, olye ke l ogmante agrikilti nan Latibonit, se kraze l kraze agrikilti la. Finalman, nou rive nan sitiyasyon ekonomik ekstrèm e aprè 6, 7 jiyè, lè misye, lè m voye zye m mwen gade m wè misye pèdi pouvwa a totalman, m sonje nan mikwo m te vin la, mwen di, e lè sa a, Maten Deba te pratikman akonpanye nou. Paske nou di Jovenel Moïse, kòm Ayiti se li ki denominatè komen an, ou pa ka dirije pou kont ou, ebyen ann ale vè yon koabitasyon politik. Louko fè tout yon pledwari, tout yon pledwari Maten Deba fè pou la koabitasyon politik. E m kwè ke Pierre Martin Tartout te di Jovenel Moïse, si se pa lè w ale ou pral gen pwoblèm. Sa m te rele koabitasyon an, yon koabitasyon vle di kote ke Jovenel Moïse e lopozisyon nan sa pliralite, nou t ap deside pou n dirije ansanm pandan 3 zan k rete a, men a pati d'une feuille de route. Sa m rele fèy de wout la, kote ke Jovenel ta pral aksepte pèdi nan ansanm de bagay ke l te vle fè pou kont li. Opozisyon an menm ta pral bese tou nan entansyon pa rapò avèk revandikasyon pa l yo. Nou t ap antann nou sou yon fèy de wout pandan 3 zan pou n di, nou pa pral fè pèp la reve pandan 3 zan, men n ap di men 3, 4 bagay n ap fè pou li pandan 3 zan sa pou n fini avèk tranzisyon sa a. Nou ta pral 1, mete refè konstitisyon an. 2, nou ta pral refè yon konsèy elektoral pèmanan kote ke tout moun t ap enplike. Donk se pa le rezilta de konbin politik de yon gwoup politik kont yon lòt, paske koabitasyon an, se la koabitasyon ki t ap deside. Menm 2 pwosè Petro Caribe a, li pa t ap tonbe sou do Jovenel, paske se koabitasyon an ki t ap gen misyon pou fè l. Koabitasyon gen opozisyon e pouvwa. Donk, misye, li pa tande rezon, konseye l yo di l ke se yon koudeta klasik ke n ap ba li, misye krache sou. Li pa menm mande m sa m pot pou vann, menm rele l pa rele m sou sa, m voye l, m pran le swen, m fè l rive nan Palè Nasyonal, li ban m akize de resepsyon. M panse m pral jwenn misye pou misye mande m sa m panse, sa m vle di. Li pa fè l, li fè yon kout mètdam, l ale nan mitan nou, l pran seyans san nou, san l pa pale avè nou. E l gen nan tèt pa l, sè ke l ap kowabite. E te di Seyan, ebyen ou menm, kòm tande Jovenel di, li chwazi w, youn nan kritè yo se paske w te anfas li. Donk sa vle di ke misye vle kowabite. Ebyen m di Seyan, mwen pran ak, e m vle ou menm tou ou pran ak, e m vle pou fè yon gouvènman ki se ekspresyon yon kowabitasyon politik. E nou tout konn rezilta a, Seyan pa menm ka rive mete yon sekretè deta nan gouvènman an, mesye yo di tout se pou yo, si nèg bezwen pouvwa se nan eleksyon pou ale. Jodi a, nou wè sa k vin pase apre 7 jiyè, nou pran 17 oktòb, nou pran 18 novanm, peyi a vin plonje nan yon sitiyasyon ekonomik dezastrez, e 85 goud pou yon dola ameriken, gen famin, gen dezespwa nan peyi a. Donk, yon ansanm de bagay sa yo fè ke mwen menm kòm lidè politik, m panse ke m bay ase, m panse popilasyon an pran ak ke m te de bòn fwa. E jounen jodi a, m kwè ke pa gen wout pa bwa, Jovenel montre ke l pa ka al mennen peyi a okenn kote. Se sou baz sa nou menm, nou rejwenn kamarad nou de lopozisyon e nou di fwa sa a, pou nou menm sèl mwayen pou Jovenel, pou solisyon sou pwoblèm nan, fòk Jovenel kite pouvwa a. Ok. Hier nan manifestasyon, il y a eu en fait la présence de Anel Joseph. Kijan ou menm ou entèprete sa kòm chèf de, anfen, m ka di kowòdonatè de ODEP Haïti? Ekoute, mwen menm kwè ke se youn nan pi gwo opòtinite ke ou ban mwen la a, paske depi yè aprè midi jiska maten an, gon makakaj medyatik k ap fèt, genyen yon machin kominikasyon ki met deyò, ki objektif li se diskredite mouvman an, pou montre ke se yon mouvman ame. Nou menm k ap tande nou la nan 4 kwen peyi a, le mouvement de l'opposition n'est pas un mouvement armé, c'est un mouvement pacifique. E pou m di w, nou pa t gen Anel nan manifestasyon. Nou pa t gen randevou ak Anel nan manifestasyon. Dayè, Anel pran lari. Anel pran lari avèk twoup la ak zam nan men. Sa vle di se Leta, yon lòt fwa ankò, ki fayi a misyon l. Oke? E dezyèmman, m pa kapab konprann kòman yon moun kounye a la ap vin fè m konprann ke lefèt ke Anel nan lari, nan manifestasyon, bò kot manifestan, e ke manifestan kounye a se bandi yo ye, alòske se menm medya yo k ap bay Anel pale. Èske sa vle di ke medya yo nan bandi, nan zak banditis? Se fo. M vle, m kwè sa se yon fo deba. Donk, jounen jodi a, Anel, m ta ka menm pa, m te menm ka pa rele misye bandi paske m wè lè y ap pale avè misye nan radyo, yo prèske konsidere, yo prèske di misye mesye Anel. Sa vle di kisa? Gon ipokrizi nan sosyete a ki vize yon grenn bagay. Lè sa ranje yo, yo bat bravo, lè l deranje yo, ebyen yo kondane l. Jodi a nou klè, nou pa gen okenn akò avèk Anel, nou pa gen okenn mouvman avèk Anel, men si gen mouvman nan lari, si gen moun ame k pran lari ladan l, c'est à la responsabilité de la police nationale de rétablir l'ordre et la sécurité. Dezyèmman, sa se sur le plan, m ta kapab di de prensip. Men an menm tan, nou menm o nivo de lopozisyon, nou konn sa k fèt la. M p ap bay non moun nan, men mwen konnen. Se yon eli Latibonit, se yon eli Latibonit, oke? Ah bon? Se yon eli Latibonit ki chita ak Anèl, ki bay Anèl misyon pou l sòti nan objektif pou diskredite mouvman an. Oke? Anèl pa sòti konsa. Anèl sòti pou l diskredite mouvman an sou demann yon eli nan Latibonit. Nan yon chita pale fèt avèk pouvwa, pouvwa a di sèl mwayen pou l kraze mouvman sa a, fò l jete diskredi sou li, fò l fè l tounen yon mouvman teworis. Se pa san rezon wè imedyatman Anèl fin sòti a, epi w wè diskou teworis la sòti. E se pa san rezon tou wè yè swa otomatikman manifestasyon an fini, Jovenel Moïse reyini avèk tout minis yo lakay li, san premye minis lan, kote ke y ap evalye posiblite pou yo ta fè demann de yon entèvansyon etranjè nan peyi Dayiti, sou pretèks ke mouvman nan lari a se yon mouvman ame ke l ye. Nou di, nou gen antèn nou tout kote. E o moman opòten m ap bay non senatè sa a, ki li menm bay, ki li menm maniganse pou fè Anèl sòti pou diskredite mouvman. Erezman, popilasyon entèlijan, mwen menm nan tout manifestasyon m te ye, nan tout lè m pa t wè Anèl ditou. Anèl te gen yon twoup li, daprè sa yo di m, k ap sikile nan zòn anba lavil la. E m pa t avèk Anèl, m pa t okenn lidè politik avèk Anèl. Donk si Leta pa vle Anèl pran lari avèk zam nan men, ke Leta asime responsablite l, ebyen li anpeche avèk lapolis ke Anèl sòti avèk zam li, men se pa nou menm kòm manifestan ki pral kouri avèk Anèl, kouri dèyè Anèl avèk gwo galil nan men l nan lari a. Dakò. Mèsi anpil, Assad Volcy. Mèsi anpil. E anvan n ale, Louko, nou vle klè sou yon kesyon. Gen de moun depi maten k ap rele ki yon lòt kanpay medyatik kòmkwa fò n kreye yon koulwa imanitè pou moun ki gen pwoblèm. Se kòmsi nou ta pran moun yo an otaj. Se fo! Se archi fo! Menm moun ou wè k nan liy k ap chache gaz, menm moun ou wè k avèk bidon nan men k ap chache dlo, Menm moun ou wè jisteman ki se chofè taksi, ou wè yo nan lari a sou moto yo, yo solidè de mouvman an. E si w wè y ap plenyen sitiyasyon kriyè a, yo mande pou Jovenel ale. Yon tantativ k ap fèt la pou vire lopinyon piblik, kòmkwa nou pran popilasyon an otaj, se fo. Se prè de 4 milyon moun nan tout peyi a ki kanpe pou mande Jovenel pou l demisyone. E chak jou Jovenel fè l ap fè rezistans anndan palè a, l ap fatal pou li. E mwen m di l, m ap repete l ankò, Jovenel ap mennen peyi a vè yon veritab dechoukay. E lè sa a, avèk tout sa k pral pase yo, nou p ap ka blame pèp ayisyen an. Men Assad, Assad, e m p ap ba w manti mwen menm, pa bliye ke nou se yon analis politik, e nou pale ak popilasyon chak jou. Men omwen m panse ke fò nou ba yon jounen, pou mwen menm. Mwen menm, mwen panse. M panse sa pral rive kanmenm. Sa pral rive kanmenm. M kwè ke nou pral chita sou sa. Mesye, pandan m ap pale avè w la, ou wè pandan maten an la, chak maten moun yo vake a okipasyon yo nòmalman. Pandan m ap pale avè w la, m wè lari a chaje a machin la. Oke, men moun yo konnen talè nou pral sòti. Yo kolabore avèk nou. Yo pa menm joure nou menm. Fo mikwo twotwa nan lari a la. Moun nan di w, a m ap kouri al pran ti dlo la, m al nan Menm moun ou wè k ap kouri al pran galon gaz la, l ap vin nan manifestasyon an. Menm moun ou wè k pral dè gaz pwopàn nan, l ap vin nan manifestasyon an. Menm chofè kamyonèt la ki kouri al fè ti kout tèt la, l pral kanpe machin nan, l ap vin nan manifestasyon an. Paske tout peyi a fatige avèk Jovenel Moïse et son équipe. E nou se tout moun k ap konseye Jovenel Moïse pou kenbe pouvwa a nan de movèz kondisyon kote popilasyon an kanpe pou l di l demisyone, y ap mete l nan erè. E fò n pwofite okazyon pou n denonse. E fò n mete aksan sou pèt an vi imèn yo. Lè lapolis tire a baz reyèl maten deba. Se pa bal kawotchou, moun pran bal yo mouri. Se anviwon 7 moun ki mouri deja. Gen moun ki blese. Anpil magazen ap piye, anpil ponp gazolin ap boule. Tout sa se sou la responsabilite de Jovenel Moïse e chak jou l fè nan palè a, m ba w garanti l ap radikalize pozisyon popilasyon an. E dènye fwa, dènye apèl n ap lanse, Site Solèy, m ap rejwenn nou. Bèlè, Lasalin, Solino, Kwadèboukè, tout baz k ap pare pou yo sòti la a, e n ap di moun k ap sot Kenskòf yo, ou pa bezwen desann anba lavil, tou rete kay Jovenel. Moun Pelerin tou rete kay Jovenel. Lè l te dechouke nou deja. Ok. Donk jounen jodi a nou detèmine on ne peut plus, n ap fini ak bagay sa a yon fwa pou tout. Non sèlman Jovenel, men n ap tou pwofite atake tout sistèm nan paske sistèm ki la a se yon sistèm pouri ki depase, ki kreye twòp mizè ak inegalite anndan peyi a. Mèsi anpil. Mèsi anpil Assad Jean Baptiste. Mèsi anpil. Alò genyen senatè Rudy Heriveaux, e li menm ki ta swete plase mo pa l, jisteman, e pwobableman swit a entèvansyon donk Assad Jean Baptiste. Assad pale de yon eli nan Latibonit. Trè byen. E senatè Heriveaux, e kòman nou ye? Bonjour Louko e mèsi de opòtinite ke w ban nou pou nou kapab entèveni nan emisyon an. Nou konnen gen dè milyon de konpatriyòt ki branche Maten Deba. E san vou flate, bravo kanmenm le fè ke w reyisi mobilize, monopolize atansyon oditwa la, ebyen sou antèn radyo Eklè pou kapab fè kanmenm dè analiz ase pwentu sou sitiyasyon peyi nou. Mèsi anpil. N ap salye tou. Alezi, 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 alezi. Wi, n ap salye depite Pierre Martin Tatout, san oubliye Esaü César, tout staff radyo Eklè la. Epi m salye tou tout kad prezidan Jovenel Moïse, prezidan Martelly ki t ap fete yon nouvo prentan il y a de cela 2 jours. Longue vie au leader charismatique du PHTK. Nou salye kad yo, nou salye prezidan Jovenel Moïse, nou salye kad e militan e PHTK, tout alye nou yo, e byen si tout popilasyon ayisyèn nan. Trè byen, ok. E senatè Rudy Heriveaux, m kontan ke ou rele pou plase mo pa w nan emisyon Maten Deba, vi ke nou pale talè avèk Assad Volcy, nou pale avèk senatè Youri Latortue, ou konnen ke Maten Deba se lemisyon dekilib. Ok, nou gen yon pwen ki rete sou tab la, e m ap tou abòde l avèk ou maten an. Le président Jovenel Moïse persiste et signe, le président ne démissionnera pas. Jiska prezan nou klè sou kesyon sa, pa gen demisyon. Se pòt pawòl li, se ta kòm pòt pawòl li. Trè byen. Li pa daktyalite ditou paske li ta va iresponsab bò kote chèf leta a ki envesti dan misyon ke yon pèp ba li pou l kapab kondwi bak nasyonal la pandan yon kèkena, sa vle di yon manda de 5 an. Donk pawòl demisyon Jovenel Moïse la pa gen sa pyès, pa gen afè demisyon menm. Non, pa gen sa ditou. E m salye tou, m bliye salye konpatriyòt nou Assad Volcy ki sot pran lapawòl de ODEP Haïti. Mwen m toujou gen elegans pou m rekonèt e Assad Cadeau sa plizyè repriz m ensiste dan lè medya e menm sou Maten Deba yon sèten moman de la dire ke se tout pitit peyi a pou ki met tèt ansanm pou n kapab sòti nan sa n ye a. Ke se swa nou frè e sè de Fanmi Lavalas, du MOPOD, de AAA, du PHTK, Konfyans, Prensip, ODEP Haïti, AAA, se nou tout. Donk, m salye l tou, men m di l li ap fè fos wout. Li ap fè fos wout, se yon fason pou m tou reponn kesyon w poze a. Tout mesye sa yo konnen ke afè demisyon prezidan Jovenel Moïse la, se manti. Prezidan p ap fè yon pa e li pa gen dwa fè yon pa tou. Nou klè sou sa. Nou klè sou sa. Senatè, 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 e m konnen ke ou gen yon grann responsablite o nivo kominikasyon Palè Nasyonal, e se responsab kominikasyon an k ap pale la. Absoliman. Se yonn nan poto mitan pouvwa a tou k ap pale. Alezi, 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 alezi. Pa gen anyen, ban m di w. Pandan m di w ke prezidan p ap demisyone an, sa se klè, il n'y a pas à sortir de là, manda prezidan pa negosyab. Men nou konsyan de difikilte konpatriyòt nou yo, anpil nan yo ki pran lari an, de pwoblèm ke y ap fè fas a yo. Fò moun ta ensanse, fò w ta avèg pou w pa rekonèt gen pwoblèm. Chaje ak pwoblèm. Chaje ak pwoblèm, kondisyon lavi moun yo ekstrèmman difisil, non sèlman dans les quartiers populaires de Port-au-Prince, dakò, men ke se swa lakay nou nan Trou du Nord, nan Cap Haïtien, nan Gonayiv, nan Port-de-Paix, nan Jeremi, sitiyasyon an konplike, enflasyon ap galope, lavi vin pi chè, gen yon ogmantasyon artifisyèl de to dola la, kote w bezwen pran pratikman prè de 83, plis ke 83 goud jounen jodi a pou 1 dola ameriken, paske gen de moun ki chwazi tezorize dola, mete l yon kote e pou l kapab monte. Donk se de manyè artifisyèl dabò ke dola a monte, e answit tou paske gen yon sitiyasyon kawotik an Ayiti ki fè ke moun pa vin envesti. Envestisè yo fui lakay nou paske yo di se yon peyi kote ki pa gen avni, paske se lavyolans, laterè, le kawo k ap renye lakay nou. E kisa ki fè sa? Paske gen de moun k ap fè politik, m ap mande si se pa kretinis oubyen pa nayivte, gen moun ki di se pa mechanste, ki konprann ke yo kapab se nan kraze brize yo ka pran pouvwa. Kèlkeswa yon moun ta nan opozisyon, ou gen des choses à reprocher au pouvoir. Toujou gen sa. Ou pa ka wè bagay la menm jan avèk moun ki o pouvwa. Si gen des choses pou denonse, et Dieu seul sait qu'il y en a, ou fò w kapab gen kouraj pou denonse yo. Men pa gen anyen ki jistifye lòbèy ki gen la nan peyi Dayiti. Moun k ap mouri, kraze brize, malad ki pa ka ale lopital, grav peniri dlo, manje ki genyen. Si yon moun nan opozisyon, ou di ke fò w pote koreksyon, nou dakò avè w, ou gen tout dwa pa w. Men w ap tann moman an rive pou fè sa, lòske w ap pote devan popilasyon an yon pwojè de sosyete ki kapab konvenk yon majorite. Wi, men w ap dakò avèk mwen, senatè Heriveaux, ke w ap dakò avèk mwen ke sa ki gen la, li depase menm nèg opozisyon yo. W ap dakò? Paske gon pwomès de kanpay ki te fèt, manje nan asyèt, lajan nan pòch, plis jodi an, e koute, kote nou rive la, w ap dakò ke se movèz jesyon de la chose publique, an fèt, ke pouvwa fè li menm ki fè ke li rive la. Ok? Gen de repons a sa. Sa ki gen la, li depase menm lopozisyon. Apwòch ou a pètinan pou de rezon. Paske gen eksplikasyon a sa w di a. Trè byen. Lòske w genyen yon prezidan ki monte, yon pouvwa, e ke li poko menm gen 6 mwa, ebyen ou genyen yon woulo konpresè, yon gwoup de moun ki enpasyan, ki pa ka tann tou pa yo rive, e ki deside ap jwe sa m rele les pyromanes, mete dife toupatou, mete brigandaj, kraze brize, ou vin mete pouvwa nan yon sitiyasyon pèmanant pou l ap etenn dife, pou l ap jere kriz. E les mauvaises habitudes ont la vie dure dans ce pays. Moun nan pa ka tann ke gen eleksyon pou l al denonse sa k merite denonse, pou di ke mi ki kote pouvwa an plas la echwe e ke men sa li menm li pwopoze kòm koreksyon, dakò, pou chanje sa, ebyen li estime ke se yon sèl fason ke li kapab li menm rive o pouvwa, se nan fè brigandaj, nan fè lòbèy. Premye eksplikasyon an se ke yo pa bay pouvwa yo tan pou enplemante pwojè de sosyete yo a. Ou gon prezidan ki t ale devan popilasyon, ki anime de bòn volonte, ki gon yon vizyon men reyèl ke tout moun ka wè pou ta va chanje sa. Il y a eu des erreurs, Louko. Nou konsede w sa. Ki moun ki pa fè erè? Men si gon fason pou n korije erè yo, se pa pou ke sosyete a disparèt pou n korije l. Gen moun pou yo egziste politikman, fò ke lòt advèsè a li menm li disparèt. Gen moun pou yo egziste politikman, fò ke Ayiti disparèt. Se yon gwos anomali E nou pa kapab nan yon sosyete sivilize, demokratik, ankouraje mòd de pratik sa yo. Lòt bagay ke n ap di, pandan ke m di w gen difikilte, mwen m di konpatriyòt nou yo, m ap priye nou an gras, an gras tanpri souple. Gen difikilte, gen pwoblèm. Nou gon prezidan k ap travay sou sa. E gen de grann desizyon k ap pral pran louko dezi. Wi, men, senatè Ivo. Non, kite m fin di sa. Non, non, pou ke genyen de, m ap jis fè yon apèl pou ou. Se yon apèl m ap fè pou ou. Prezidan gon maladi bèbè depi 6 fevriye. Ni premye minis lan tou. Pa gen moun ki pale avèk moun yo nan lari a. Jodi a se yon peyi ki parèt tankou se yon peyi ki sou pilotaj otomatik. Pourquoi le président ne parle pas? Poukisa l pa pale? Ki lè prezidan ap adrese l a peyi a? Prezidan ap travay pou ke lè l pran lapawòl, ebyen pawòl li a genyen enpak pou l genyen an, pou ke tout bagay antre nan lòd. Men l ap travay jisteman pou ke lapè, Senatè Rivo, èske w konsyan de kòman atè a ye la a? Lòd retounen nan peyi a. Senatè Rivo. Wi. Alò, ou te pale de yon misyon ke popilasyon an li chaje prezidan repiblik lan, e pa, alò, li ba li la tout yon manda. Men pa rapò a radyografi ou sot fè la, ou pale de dola, ou pale de lamizè, ou pale de pwoblèm, diferan pwoblèm ke peyi an li menm l ap fè fas, èske misyon sa a, li reponn ak misyon sa a ke yo te ba li an, ki atache ak manda? Donk, si l pa reponn ak misyon an, èske manda a ka kenbe toujou? Men lòske yo pa ba l tan pou l travay, lòske tout lasent jounen prezidan an transfòme l an ponpye pou etenn dife, lòske se toujou menm vye abitid, wè vle pa vle pou l ale rache manyòk la, ki de miz ke yon seri de moun vle enstore kòm sistèm politik, kòm mòd de panse politik. Men kòman yon prezidan ap fè genyen serenite nesesè e tan nesesè, gen kapasite pou l jere tou sa? Il faut que nèg k ap fè politik nan peyi isit aprann bay moun ki nan pouvwa le temps qu'il faut pou l enplemante vizyon ke l genyen pou gradyèlman l amelyore kondisyon lavi konpatriyòt nou yo. M ap eksplike pou m di moun yo ki nan lari a, tanpri souple, nou gen pwoblèm, nou gen difikilte, n ap soufri. Prezidan Jovenel Moïse konn sa, mwen menm m konn sa, pouvwa a konn sa. Pa kont, meyè fason pou n jere sa, se pa nan lòbèy. Pa kite moun itilize nou kòm enstriman pou al detwi lavi moun, mete dife nan biznis moun. Se kont pwòp tèt nou n ap travay. E se bak n ap fè. Mentenan, kisa k pou fèt konkrètman? Ebyen, konkrètman, se ke fò nou gen kouraj pou n rekonèt nan gouvèneman ki la a, ebyen, 90 pousan nan minis yo pa montre a la hauteur de mission ke yo te genyen. Sa w di la? Sa w di la? Wi, son evidan. Sa w di la, senatè Rivo? Men byen sur. E di minis yo enkonpetan? E sa w di la, wi? Non, men yo pa a la hauteur. Non, pa a la hauteur vle di ke, non, sa vle di ke yo enkonpetan. Yo enkonpetan, yo pa a la hauteur. Yo gon fèy de wout pou mete. Oh! Se gwo deklarasyon w fè maten la, wi. Men byen sur. Men sa se mwen ki pran responsablite m, paske son dyagnostik ke m fè, e m ne fè ke releye konsta ke majorite peyi a fè. Yon majorite ki pa dakò avèk lòbèy ki gen la a. Donk, anfèt, enfòmasyon jodi a kote ke prezidans lan ap fè presyon sou Jean Henry pou li demisyone a, se yon enfòmasyon ki konfime a 100 pou 100. Non. Men reyalite a ke tout moun yo gen kouraj pou admèt. Ok. Si w mete de kote, pa egzanp, m ap pran 2 egzanp. Gen lòt toujou wi, men m pa ka bay tout. Minis edikasyon nasyonal la avèk minis afè sosyal la k ap degaje yo kon mèt Janjak pou fon efò. Gen lòt, si yo te gen mwayen, petèt yo te kapab mye ateri, enplemante fèy de wout ke yo genyen an. Men m pa ka site non yo tout. M pran 2 egzanp. Yo pran anpil minis yo ki montre ke yo sifizamman envantif, kreyatif pou kapab ede prezidan an, ebyen, fè vizyon l ateri. Apati de konsta dechèk sa a, i gon bagay ki obligatwa, gon pasaj oblije la a, il va falloir ke gen de konpetans ki sòti de tout bò politik, m byen di de tout bò politik, de tout pati politik, de Fanmi Lavalas, de AAA, de Pitit Desalin, de MOPOD, de ODEP Ayiti, etsetera, ki vin mete men nan pat la pou wè kòman yo kapab ede peyi sa ale de lavan. Donk, si n konprann byen maten, apati de lekti ke w ap fè la a, nou prale fè yon replatraj, anfèt, du cabinet ministériel. Oubyen èske yon ranvwa, anfèt, de ce gouvernement? Yon, gade, yon chanjman lajman laj. Avèk yon premye minis, avèk le premye minis ki la. Yo dwe revisite, on n'en est pas encore là. Ok. Pou yon lòt premye minis. Paske mwen menm, m ap rete elegan e mwen menm jiskobou. Non, men si w pale la, si w pale la, senatè Rivo, sa vle di ke nou ka mande minis sa yo demisyone. Mentnan, si yo demisyone, le cabinet, kabinè a tonbe otomatikman, gouvènman an tonbe otomatikman. Gen nesesite pou ke genyen de gran chanjman nan gouvènman sa. Gen de minis ki esoufle. Gen de minis ki montre ke, e pou yon rezon X, yo pa delivre machandiz la. Lòske ou genyen yon coach, gen de jwè ki montre w, ki manifeste des signes d'essoufflement, de fatigue, se pa paske jwè sa yo, yo pa nan ekip la ankò, men se ou ap al mande yo fon poze pou ke gen du sang neuf ki enjekte nan batay la, nan gouvèneman an, pou vin kapab pèmèt ke, ebyen, ekip lan e ranfòse. E ke popilasyon an jwenn satisfaksyon a revandikasyon l. Sa ekstrèmman enpòtan. Fò moun ta ensanse, fò ta avèg jounen jodi a pou pa rekonèt sa. Ap genyen donk yon chita tande ki fèt k ap kontinye avèk tous les secteurs vitaux de la vie nationale. N ap pale de la classe des affaires, la société civile, les partis politiques et de grâce, Assad Voltic sot ap pale la. Assad avanti pou rache manyòk la pou Jovenel ale a manti se manti n ap bay tèt nou. Prezidan Jovenel Moïse p ap fè yon pa. M repete l wo e fò. Ou klè sou sa? Il restera en place. Ok, senatè. Jusqu'à la fin de son mandat. Senatè Heriveaux, ou sot pale la de enkonpetans sèten minis nan gouvèneman an. M pa pale de, m di ke yo pa delivre. Yo pa de, alò, ok, yo pa delivre. Paske gen moun ki ka panse tou, pale tou de pwogram karavàn prezidan an ki bwè anpil minis, anpil ministè, don se ministè de lagrikilti, anpil lòt ministè, TPTC, anpil lòt ministè, karavàn prezidan an, gen anpil moun ki pale de, ki rantre minis sa yo tou, yo p ap janm ka gen kapasite pou yo fè travay yo. Se yon estrateji pou wè kòman le président est animé de bonne volonté. Li gen detèminasyon pou chanje sa. Nan estrateji ke l te antann mete an plas, li te wè ke karavàn nan ka ede l jisteman fè vizyon l lan materyalize. E tout n'a pas été rose. Anndan machin nan gen ti grenn sab ki te anpeche ke l jwenn vitès de kwazyè l. Nou konsede nou sa. Nou dakò ke karavàn nan se yon echèk, se sa w di m la? Non, non, non. M di w ke gen grenn sab nan machin nan. Lè yon machin gen, lorsqu'il y a de l'eau dans le gaz, machin nan pa kapab atenn veritab vitès de kwazyè l. Ok, mentnan, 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 senatè Heriveaux. Tande, mentnan, se pa sèl eksplikasyon. Moun ki nan gouvèneman an, fò ke lè w minis, lè w gon fèy de wout nan men w, fò w ka kreye, fò w ka envante, fò w ka gen enspirasyon pou bay machin nan boustè. Men, de toute évidence, gen anpil nan yo ki pa reyisi fè sa. Donk, se nou pa la pou nou kapab kraze pèsòn, ce sont des gens et des compatriotes, des citoyens ki te mete au service de leur pays et d'un gouvernement. Yo ka toujou itil ayè, men force est de constater ke, jan m di w lan, ke 90 pousan nan yo, jounen jodi an, bagay yo pa mache. Ok. Pou m rete elegan, m ap di omwen 80 pousan nan yo pa delivre machandiz lan. Ok. Donk, il va falloir qu'il y ait un grand coup de balai pou ke genyen d'autres figures, non sèlman nan sosyete sivil la, men nan klas politik la, e toupatou, de tout bò, ki vin la pou vin pote men pou n avanse. Trè byen. Èske l pa twò ta, vi ke jan sitiyasyon pouri nan lari a la, e ou wè pozisyon donk sektè opozisyon an, e li pa twò ta pou nèg sa yo ta vin sou tab la kounye a la? Èske momentum sa a nou pa rate l? Monchè, Camus, Albert Camus, ke w konnen, monchè Louko, te di ke la bêtise insiste toujours. Men gon kote w rive, ou oblije gade figi w nan glas pou di ke m ap fè fos wout. M ap fè fos wout. Gon seri de moun, malerezman, isit an Ayiti, e plis ke partout ailleurs, movèz abitid yo gen lavi di. Pafwa gen moun nan ki konn pèdi lisidite yo, tèlman obsede yo sèlman, tèlman gon ide fiks, yon fiksasyon ke yo fè, pa egzanp sou lojik prezidan an ka pral demisyone, alòske o fon de yo menm yo konnen ke se manti y ap bay tèt yo, e y ap endui yon pati nan popilasyon an an erè, lòske gen de moun ke de kasè e de bandi ke y ap moneye pou simen laterè nan lari an, ebyen m di moun sa yo ke yo resezi yo, ebyen nou rive nan yon kafou kote ke moun sa ap wè ke l pa gen lòt opsyon ke de chita, chita diskite. Men poukisa nou pa ka chita? Wi, men, e pa nan premye kriz, e pa nan premye kriz nou ye, Senatè Roudy Rivaud. Nou pran 6, 7, 8 jiyè, nou pa pran leson. Nou pran 17 oktòb, nou pa pran leson. Nou pran 18, 18, 19, 20, 21 novanm, nou pa pran leson. Men kounye a n ap pran 7 fevriye. kisa w pral atann de aktè politik anfas ou yo kòm konpòteman? M ap konsede w ke. E ki konfyans ou ka enspire yo tou jodi a la tou? Écoutez, il n'est jamais trop tard pour bien faire. M ap konsede w ke gen de, yon seri de momentum nou kite pase. Men an nou pa retounen an aryè. On peut corriger sa ki merite korije. Sa k merite korije jounen jodi a, tankou prezidan an fè l, se tendre la main à l'opposition, à nos compatriotes. Il n'est jamais trop tard pou k ansanm nou chita, nou diskite nan respè yonn pou lòt, nan respè règ jwèt demokrasi an, epi pou nou di, mesye, men kote ke te genyen des erreurs ki komèt, des faux pas ki te komèt, ebyen an nou reparti sur de nouvelles bases. Sou yon baz de respè mityèl, sou yon baz de respè konstitisyon, règ jwèt demokratik lan, e sou yon baz tou kote ke nou di ke apati de nouvo pwojè de sosyete, men nan ki direksyon ke n ap prale, ke nou p ap ka fin enplemante nan 3 zan ki rete prezidan Jovenel la la, men pou ke prezidan k ap vini apre prezidan, tout lòt bagay ki mande korije, ki te komèt sou gouvènman, sou administrasyon Moïse an, epi pou li menm pou l vin avèk, e m ta kapab di vizyon pa l, touch pa l, pou l mete anprent pa l, epi pou n ale dlavan. Men nou pa kapab konstamman ap anlize nou nan sa m rele, Louko mon frè, marekaj koudeta. Konbyen koudeta ki janm pote solisyon nan pwoblèm peyi Dayiti? Konbyen chire pit, konbyen rache manyòk, konbyen manyòk, konbyen tòn de manyòk pou nou rache? Senatè Rivo, m gen 2 kesyon pou ou. Kisa sa chanje? Absoliman ryen. Senatè Rivo, depite Tatou Pierre Martin. M gen 2 kesyon pou ou. Alò, m salye w. M salye ou paske mwen wè ke Palè Nasyonal ekate tout moun kominikasyon yo, se ou menm ki genyen ponyèt, ki gen tèt ki ka fè djòb sa byen. E gen 2 kesyon. Toutalè ou pale de pasyans. M gen yon oditè ki rele m ki di m mande w pou li, silvouplè, piske w pale de pasyans, ou pa, pouvwa w la pase 2 zan, èske yo ka fè 3 zan ankò nan pasyans? Nan kesyon nouriti, paske ou pale de pasyans. Sa se youn. Dezyèmman, ou se direktè jeneral yon ministè, ministè afè sosyal. Èske se sa, senatè? Kòrèk, kòrèk, kòrèk. Kòrèk. Si se kòrèk, èske. Wi, se sa, se sa. Ok. Èske, kòm direktè jeneral, Piske popilasyon an di ministè afè sosyal pa delivre, kòman w santi w ansanm avèk yon minis ki pa delivre, piske ou fè pati kanmenm de ministè a, ou se yon gwo bra, alò ministè sa a pa delivre, kòman w santi w? E m ap reprann, m ap kòmanse pa dezyèm kesyon an. E m la m temwen okilè, orikilè e aktif menm bò kote minis Elise Brisson Gillin pou m di ke se fo. M fè eksperyans avèk plizyè minis, mwen menm te minis kominikasyon a yon sèten moman de la dire. Popilasyon ap tande w wi. Hein? Popilasyon ap tande w wi. Wi, wi, wi. Bon, mwen menm, pou mwen menm se youn nan ra minis nan gouvèneman sa a ki fè anpil efò pou l kapab mete, respekte e mete an branl fèy de wout ke yo te ba li a. Li gen de restoran kominotè ki inogire, dènye an dat la, e nou t ale nan Sonapi il y a à peine une semaine kote n al inogire avèk minis lan, premyè dam nan e d'autres officiels, ebyen yon restoran kominotè, yon depo ki la pou ede frè e sè nou yo ki ap travay nan diferan izin ki genyen nan pak endistriyèl lan pou yo kapab jwenn lamanjay. Gan m temwen tou ke gen anpil efò ke minis lan fè avèk demann k ap sibmèje l pou l kapab akonpanye diferant òganizasyon dans la mesure du possible. Bon mwen menm ki direktè jeneral ki pa gen anyen nan men m, men avèk ti kakaran k ap antre nan men m nan, m fè efò akonpanye dans la mesure du possible anpil frè e sè nou an difikilte. Menm oditè sa ki poze kesyon an konnen ke si gen lavi nan ministè afè sosyal, y ap jwenn ladan l tou. Paske nou nan yon peyi kote nou gen pou obligasyon pou nou solidè, pou n pa wè tèt nou sèlman. Men, krab la pa gra. E gon lòt pwoblèm ankò, ta ka gen posiblite pou gen plis mwayen, men jisteman enstabilite politik nou ladan l lan, ki vin yon segonn nati pou yon seri de moun k ap fè politik isit, paske se dan le kawo yo kwè yo ka rive o pouvwa, la y ap bay tèt yo manti, men i fè anpil tò, anpil dega. I gen de pwogram, d'autres programmes sociaux ki te ka enplemante, men ki retade jisteman akoz de sitiyasyon kawotik sa k gen nan peyi sa. Gen dè envestisè ki te ka vini, gen anpil lòt òganism entènasyonal ki ta vle vin ede nou. Wi, men senatè Rivo, e se pa yè non Jovenel Moïse pran pouvwa. Nou gen, sa fè egzakteman 2 zan, wi. Louko. Ok, e tout tibilans nou gen la, nou gen la apati de 6 jiyè, 6 jiyè 2018. 18. Ok, sa di ke se pa yè non ki 7 fevriye a. Nou gen 2 zan pati sou pouvwa, wi. Pa bliye ke m di w m rekonèt ke gen dè zerè ki komèt. Gen dè momentum ke nou pèdi, ke nou pa reyisi sezi. Men sa se du passé. La nou gon nouvo depa ke n a pral angaje nou ladan l o kote du prezidan de la Repiblik. Ok, ok, senatè Rivo, senatè Rivo. E nouvo depa sa a. Ok, senatè Rivo, eskize, yon minit, m ap poze yon dènye kesyon pou nou kapab fini. Ok? Jodi an se 14 fevriye 2019. Ou gon pèp ki nan lari la depi pratikman 9 jou. Peyi a lòk depi 9 jou. Pèsòn moun pa di anyen a popilasyon an. Ni prezidan de la repiblik, ni premye minis. Dola, goud la, se pa bese l ap bese, se monte l ap monte. E jodi a, yon ti mamit diri li koute 65 goud. Ok? E prezidan Jovenel klè sou kesyon an, m dakò avèk ou paske se pouvwa ke l genyen. Li pa demisyone. Kòman n pral fè kenbe la? Èske posiblite pou genyen l'arrivée d'une nouvelle troupe étrangère sou teritwa la, cette possibilité est là? Écoutez, toutes les options sont sur la table. Men. Donk opsyon pou genyen yon twoup etranjè ankò nan peyi a, li la. Tout opsyon. Men sa nou menm, vrè matris ki ka pèmèt ke nou epanye peyi sa a yon katastwòf imanitè dabò, ekonomik answit, se chita ansanm bò yon tab pou n diskite. E moun yo ki nan lari an, yo gen rezon nan lari ap di yo grangou. Men yo gen tò ap mande pou prezidan ale. Paske la, y ap fè yo le jeu de certains politiques ki san vizyon e ki pè ale nan eleksyon, paske si yo te ka ale nan eleksyon, si yo gen fòs vre, an nou antann nou. Moun nan ka tann ke gen eleksyon, yo mete tèt yo ansanm, yo deziye yon kandida inik, epi yo pote yon pwojè de sosyete, epi yo ka gen yon chans kanmenm pou vin siksede a Jovenel Moïse. Men m ba w garanti, nan Maten Deba, dans les années à venir, w ap pral di m te di sa sou radyo a. Solidarite sa w wè ke nèg yo fè la a, nan yon lojik de kraze brize, nan yon lojik de simen tèrè nan peyi Dayiti, et ceci en pure perte, paske prezidan Jovenel p ap demisyone, yo p ap jwenn menm solidarite sa non, lòske ap pral gen eleksyon nan peyi a. Mwen konsede w sa, mwen ba w sa. E vwala, e yo chak ap pral kanpe nan kwen kounye a pou di ke yo vòlè eleksyon nan men yo. Epi pou vin brandi tou cette argutie qui consiste à dire que prezidan fè 500 000 vwa. Men mwen si m te nan plas moun sa yo, m pa t ap menm oze di sa. Paske si moun ki gen fè 500 000 vwa, quid de mwen menm ki pèdi? Moun ki pèdi an, konbyen vwa l fè? 100 vwa, 200 vwa? Ce n'est pas normal. Mwen menm m kwè Louko Désir ou s on nèg ki gen vizyon pou peyi a. Fò ke nou gen le courage pou n di nèg yo, lòbèy ki gen nan lari an, ce n'est pas la solution, d'autant plus que l p ap bay rezilta. Prezidan p ap fè yon pa kita, yon pa nago. Mèsi anpil. Pa kont, nou pa ka frape lèstomak nou. Gen pwoblèm, gen anpil pwoblèm, an nou chita ansanm pou n diskite. E gen plas pou tout moun bò tab la pou n kapab fè sa, pou n ka retire peyi nou nan sa l ye la. Mèsi anpil, senatè Roudy Rivo. Mèsi anpil. Bon travay. Mèsi anpil. Merci mon frère. À la prochaine. Dakò. Ok, bon. La nou tande pawòl la byen madan Latoute. Donk prezidan p ap fè yon pa kita, yon pa nago. Byen ke 2004, m te konn tande menm pawòl sa, menm diskou sa. Wi, se tankou menm diskou. Menm diskou sa, m te tande an 2004. Souke makak la. Louko, fòk nou di, fòk nou raple popilasyon an, se responsab kominikasyon pouvwa ki sot pale la. Ki sot pale la. Se pòtpawòl pouvwa ki sot pale la. Antouka, Maten Deba, se l'émission de l'équilibre. Ok. E, alò, e si nou ap li entre les lignes de sa ke senatè Roudy Rivaud li menm li di, ou konprann klèman ke nou prale vè yon Replatraj. Pa menm yon, non, pa menm yon replatraj. Se 80 pousan, wi. Nou prale vè yon lòt gouvènman nèt, avèk yon Céant. Petèt tout moun prale. Sof petèt Jean Henry Céant. Men bon, jeneralman, bon, kòm se pase men si chanje minis avèk menm premye minis lan, m garanti w li pral bay menm pwoblèm nan, ou pral bay menm pwoblèm nan paske goumen ki genyen ant de tèt egzekitif lan, l ap toujou la. Ebyen, Dieudonné Lhérisson w ap pale toutalè, m ap fin pale avèk Newton St Juste, donk m ap pran w toutalè, ok, wi. Donk la, nou kapab. Batay la ap toujou la, paske pwoblèm nan se pa, prezidan repiblik la pa gen pwoblèm nan avèk minis yo, se avèk premye minis lan li genyen. Ou konnen, ou fò de Dieudonné konprann ke lòske pòtpawòl pouvwa a sot pale. Wi, wi, li pa ta sipoze gen lòt moun ankò, wi. A non, a non, fòk yo gen minimòm disiplin sa, fòk yo genyen l. Wi, trè byen. Alò, n a pral pale avèk Mèt Newton St Juste sur les points du droit, e sitou nan sa ki ap pase la pratikman nan peyi a, e kas, e dechoukay, e machin k ap boule, epi bandi ki pran lari. Donk, Mèt St Juste, kòman nou ye? Nou salye Louko. Wi, alo? Wi, ou la, bese volim radyo bò kote w la, 5 sur 5. Èske m bon kounye a? Wi, ou bon. E nou salye w Louko, nou salye ta tout ki nan studio avè w. José Lexidor. Lexidor. Ti Jan pa nan mikwo a ankò. Ti Jan ap vini demen. Ti Jan ap vini demen. Se yon plezi pou nou ansanm. Nou salye ou menm Louko, tout ekip Télé Éclair la, tout ekip Maten Deba. Nou salye pèp ayisyen an, une fois de plus, pèmèt nou prezante yo kondoleyans nou, senpati nou, moun ki mouri, blese, moun ki arete, moun ki gen byen yo ki detwi, e n ap kontinye fè solidarite avèk pèp ayisyen an nan kad revandikasyon lejitim li kont mizè, kont grangou, kont koripsyon e kont tout moun li estime k ap dirije l, men ki pa fè sa l dwe fè. Jodi a, antanke avoka, yon moun ke lapolis ap rechèche ki nan manifestasyon, kòman ou entèprete l kòm dabò kòm sitwayen, egalman kòm avoka, òm de lwa? Tande, e kounye a la, sa pa vle di ke paske y ap chèche yon moun, li pa kapab nan manifestasyon, li pa kapab nan aktivite. Ah bon? Tande, tande, tande. Kòman m di sa m ap di w la? Ant ap chèche yon moun, epi nèg la gen dwa, li gen dwa nan nenpòt ki aktivite a, men se pou nou wè nan ki kontèks ke sa fèt. Men se sa ki pi enpòtan. M ta renmen ke nou sonje ke depi nan fen ane ki sot pase a la, 2018, novanm, desanm, e nan zòn, m pa konn si se vre, m pa gen mwayen pou m verifye l, men nan zòn Bisantnè a, gen moun kouwè Anèl Jozèf e lòt ekip ki avèk li yo, pa t nan zòn nan ankò, yo te deloje, yo te deloje yo nan zòn nan. M pa konn si w sonje sa. Byen byen. E etonamman, m tande 5 fevriye, 2 jou avan manifestasyon, yo retounen. Lotrejou la, m pa konnen, se yon dwòl de koyensidans. Epi, anviwon yon semèn, plis ke yon semèn aprè, yo nan tèt manifestasyon, y ap pase devan lapolis, lapolis pa ka fè yo anyen. E se la a tout pwoblèm nan. Paske, tout lè n pa t wè mesye sa yo, ebyen, yo te ap okipe yo de lòt aktivite. Donk, yo t ap sikile nan zòn pa yo, nan sfè pa yo. Donk, sa pa vle di ke yo te sou lè vewou. Èske nou konprann sa? Men non, ki sa k mennen yo la? Kijan lapolis fè ap chèche yon nonm epi l ap pase devan l, li pa kapab pran l? Se de kesyon pou n poze. Mwen menm, rapidman, san m p ap dedwane lapolis la, nan kontèks oubyen nan moman ke nèg yo t ap sikile a, si lapolis te fè yon lamwenn tantativ pou l met men sou yo, ta kapab gen yon ben de san. Fò n konprann sa. Wi, men èske w ap dakò avèk mwen, sa a, se yon defèt de lapolis? W ap dakò avè m? Se yon defèt de tout Leta li menm. Vwala. Se yon defèt, fò nou onèt, se yon defèt de tout Leta li menm. Men mentenan, sa ki etonan, yè, se te, m ta di, le pic de la mobilisation. Sètadi kote ke gen plis moun nan lari e yo konvèje yo vè youn nan pi gwo revandikasyon ki genyen nan lari a jodi a. Genyen anviwon 3 revandikasyon. Kesyon grangou a, lamizè, chomaj, batay kont koripsyon an, donk di, ann mete grangou, mizè, chomaj menm kote, pwosè Petrocaribe epi le départ de Jovenel Moïse. Mentnan yè, lopozisyon te ale vè revandikasyon sa a, paske yon demonstrasyon devan Palè Nasyonal, vwa antre nan lakou palè a, ta pral senbolize le départ de Jovenel Moïse. M pa konn si w dakò e w konprann mwen. M dakò, klè, se klè. Maintenant, cette revendication est la plus facile des trois. Li pi fasil jodi a pou Jovenel Moïse ale, li pi fasil pou l rete, paske se de kan peyi a divize la jodi a la, oubyen on nonm pou rete Jovenel Moïse paske li benefik pou ou, ou minis, ou direktè jeneral, ou gen, w ap defann enterè w, oubyen ou pou l ale, ou pou l ale paske ou panse ke w pral ranplase l d'une manière ou d'une autre, e gen yon twazyèm vwa. Twazyèm vwa a se kisa li ye? Se popilasyon li menm ki konnen l pa ka minis, li pa ka direktè jeneral men l bezwen gen manje nan asyèt li chak maten pou l bay pitit li. Ebyen, revandikasyon ki pi fasil la se voye Jovenel ale. Mentnan, sa k kapab rive, an nou ta di ke kounya la, aprè sa k fèt yè la, kounya la Jovenel Moïse ale, sa k pral pase? Se ke nèg sa yo ki te nan lari avèk zam, lapolis pa ka di yo anyen pou une raison ou pour une autre, ebyen se yo ki pral gen pouvwa o nivo, m ta di psikolojikman. Ebyen. Ils seront plus puissants. Ke, e mwen vle fè yon mise en garde pou tout moun ki gen tandans di pa egzanp ke, ebyen, moun sa yo se pou opozisyon y ap travay, se de manm, se de lidè de opozisyon ke yo ye tou. Pa genyen pou le moman. Non, pa gen moun ki di sa, pa gen moun ki di sa. Moun pouvwa kapab gen tandans di sa. Mentnan, pa gen okenn bagay ki pwouve ke Anèl ki te nan lari a, te gen okenn moun nan opozisyon an ki te fè l vini, oubyen, kòm se ta di se yon chèf nan opozisyon tou. Dayè, dayè, les idées de l'opposition, se ide nenpòt moun kapab pran yo pou fè yo de ide pa yo. Pa gen anyen ki di tou se pa pouvwa ki mete l deyò, vi ke senatè Latortue sot denonse l. Pa gen anyen ki di ke se pa pouvwa ki mete yo deyò. Fò nou klè sou sa. Men men sa k fondamantal. Ebyen, jodi a la, si revandikasyon sa a li abouti aswè a, demen, nan 2 mwa, nan 3 mwa, moun sa yo pral gen plis pouvwa psikolojikman nan sfè daksyon yo, e yon nèg ki pran pouvwa sa la aprè Jovenel Moïse pral an difikilte anpil pa rapò avè yo si w vle met lòd nan yo, si w vle arete yo. Donk, mwen panse ke moun ki nan lari a jodi a, lè sitwayen onèt, ki ap goumen pou kesyon lamizè, lavi chè, ebyen nou genyen responsabilite pou nou entelijan, pou nou kapab divòse nou de moun ak zam, de la vyolans sou tout sè fòm, ak moun, kraze afè moun, fòk nou mete nou ansanm chak jou, s'il le faut, fò nou manifeste pou nou mande sa nou vle. Manyè. Ke e la vyolans e sitou sa k pase yè la, paske tout pwoblèm nan se limaj ke sa ap voye pou nou nan entènasyonal. Sètadi, ann ta di, se yon bagay ki pase yè, lapolis pa t fè sa l fè a, ce que nous déplorons, kesyon ba moun gaz, eksetera. Men se toujou notre point de vue. Ann ta di Anèl antre nan palè a. Sa k t ap pase? Wi, men nou te analize l yè maten, donk nan emisyon Maten Deba. Mentnan, jodi a la, kisa k ta dwe konpòteman gouvènman an avèk lapolis suit a cette sortie? Jodi a la, le lendemain de sortie ki la yo, kisa k ta dwe konpòteman lapolis jodi a ansanm avèk gouvènman an? Jodi a la, lapolis, Leta a li menm, ta dwe bay tèt li kòm misyon. Li a kòm mesaj ke si w pa bandi w pa anyen. Gason ki gen 18 an, ki gen 20 an, li ye. Men de lòt kote. Men li gen ase de bagay pou pwouve ke la. li dwe, jodi a la, batay pou l redui chomaj. Paske, pa bliye tou, lè Anel rete yon kote, l ap pot diri, l ap pot dlo, l ap pot tout bagay. Ebyen, se li menm, wi, tout moun pote redevab anvè li, wi. Se li menm ki mèt zòn nan. Se li menm ki Leta. Paske Leta, se pa machin ofisyèl, zam, sa pa fè bèl diskou, non. Men se kapasite pou reponn aux besoins, aux desiderata de la population. Maintenant, si w pa ba okenn vwa e mwayen pou rezoud yo, ebyen, le bandit va régner en maître et seigneur. E sa k fè m pi mal ankò, se ke okenn kote nan peyi a, e pèmèt mwen si m di sa, se pa yon egzajerasyon, menm lè sa yon egzajerasyon, m ta mande nou pou padone m de sa, se di ke ki bò nan peyi a y ap reflechi sou sitiyasyon moun sa yo, les gangs armés. Moun ki jodi a sou la pression, sous le pouvoir des gangs armés. Kiyès? E èske jodi a, sa k pi enpòtan jodi a, se pou mwen menm m gen pouvwa, se pou ou menm ou gen pouvwa? Men ki pouvwa nèg gen nan peyi? Bon, yon nèg ap di m ou gen pouvwa, ou prezidan, ou minis, ou palmantè, ou pa ka fè 2, 3 minit ap mache a pye sou Channmas la kòm chèf. Wè, wè pouvwa. Ok, trè byen. Mèsi, Antonio Don Saint-Just. On vient d'avoir Roudy Rivaud, sénateur Roudy Rivaud, ancien sénateur, et à l'émission Matin Débat. Pòtpawòl. Et c'est porte-parole de la présidence, donc du pouvoir en place. Ah, pandan w ap pale de Roudy Rivaud a, m pa konn si l ap tande nou toujou, e m pa t tande dènyèman, m tande l ap trete moun nan lari de tèt kòman tèt kraze, tèt, m pa konn, se ekstrèmeman grav. De moun k ap pale pase yo grangou, pase yo nan chomaj. Ban m tou poze w kesyon, ok? Li klè ke gouvènman sa a p ap fè yon pa kite anba lakou. Le président Jovenel Moïse p ap fè yon pa. Trè byen. Ok, li klè sou sa. Trè byen. Nan lekti pa w, ou panse ke y ap ka kenbe? Bon, mwen menm, ke l ap ka kenbe, ke l p ap ka kenbe, sa k fè m mal, m wè ke avan Jovenel Moïse ale a, ke l ale demen maten, ke l ale nan twazyèm, m wè peyi a pral avan sa. M wè nou pral ak peyi a, lòske depi 7 jou, n ap boule ponp. Depi 7 jou, n ap kraze byen moun. Depi 7 jou, timoun yo pa ka al lekòl. Jenn fi ak jenn gason pa ka al lekòl. Moun ki bezwen al travay pa ka al travay. Moun ap pèdi. Pandan pwotestasyon ki t ap fèt jounen mèkredi a nan lari Pòtoprens, yon kòtèj ofisyèl te gen gwo difikilte pou l te pase tou pre palman an akoz kout wòch li t ap resevwa. Yon polisye te menm tonbe tire wòch ak pwotestatè yo, e sa w ap gade la a, nan moman lòt manm fòs lòd yo t ap tire kout zam anlè pou kòtèj la te kapab swiv wout li, apre yo te fin retire barikad kawoutchou flanm dife ki te jennen sikilasyon an. Jodi a se dènye jou pwosedi sa fini nan peyi a. Bon m di w, èske nou konnen lè nou kraze peyi a se kòmsi se vaz peyi a nou ap kraze? Lè konsa wi, konsa wi, li trè enpòtan. Jodi a se pa li ye, di sa w ap di a, Fòk mwen fè l, paske a pa retounen avè l. Ban mwen ti chans. Bon chans. M ap konvèti, m p ap fè sa ankò. Konvèti, bon, m ap konvèti, m ap konvèti. Isi a, isi a, pa gen legliz konsa, isi a, se la se pa tire m, pa tire m, pa tire m, pa tire m, pa tire m. Paske m ap konvèti, m ap konvèti. Isi a, pa gen legliz, pa gen legliz ankò, pèsonn. Isi a, se pa li. Kenbe la. Nèg sa, nèg sa pa nan touye ladann. Oh oh, nèg sa pa nan touye ladann. Ou konn isi? Nèg sa pa nan touye ladann. Nèg sa vyole chèf. Nèg sa vyole chèf. Nèg sa vyole pipi. Nèg sa vre. Misye tan fè misye. Nèg sa Alò, sa e de nèg sa yo ki te vyole ti demwazèl yo. Ki kote nou te vyole ti demwazèl la ankò? Nan ki zòn? E dèyè yo t ap dèyè ti demwazèl la toujou. Ou konprann? Ki t ap koupe. San fèt. Ki nèg ki t ap konyen an? Yo, ki jan te chwazi konyen tifi a konsa menm? E ou menm ap tann, pale non! Ap sòti la, e m mande moun yo pou yo konte pa tande swa, pou yo montre ke yo renmen peyi a. Mwen tande kan Jovenel la di yo renmen peyi, gen pa gen gwo sakrifis ke yon moun ka fè pou Ayiti. M tande opozisyon di pa gen pi gwo sakrifis yo ka fè ke pou Ayiti. Jodi a, au nom de la patrie commune, au nom Ayisyen an, moun ki san manje yo, moun ki pa gen dlo pou bwè yo, moun ki pa gen kay yo, moun ki pa ka voye timoun lekòl yo, moun ki malad yo pa jwenn medikaman, famasi fèmen, lopital fèmen, peyi a fèmen, menm prezidan li menm li pa alèz, menm opozisyon an pa alèz. Mwen mande yo, au nom de la patrie commune, ke yo chak chwazi 3 moun, e ke nons apostolik la li menm ki mete li kòm medyasyon pou 3 moun sa yo fas a fas, yo di sa yo vle, yo di sa yo vle, enben nons la li menm li anonse pèp la, men sa 2 moun sa yo rive kòm konklizyon pou nou soti nan sa nou ye a mezanmi, paske pèp la pa kab sipòte ankò. E mwen menm ki pran inisyativ sa a, m pral adrese twa lèt. Yon lèt, m pral adrese yon lèt bay opozisyon an, m pral adrese yon lèt bay prezidan an, yon lèt bay la. Nan 24 è ki swiv, yo chita sou yon tab pou yo jwenn yon solisyon a peyi a. Pèp la pa ka tann, nou pa ka nou bann met nou bann pale anpil. Tout moun gen dwa nan peyi a, nou tout se Ayisyen nou ye. Menm moun ki kraze peyi a, se Ayisyen yo ye. Men Ayisyen ap pral pini yo demen kanmenm, lè gon pouvwa nòmal, paske nou pa ka gen yon sèl peyi ki se byen komen an pou n ap kraze sa pou nou kite la, pou kite la pral ateri konsa. Mèsi anpil. Mèsi anpil. E m mande pèp ayisyen an kanpe dèyè nou sa, pou nou fòse moun yo pale antre yo, pou yo pote yon solisyon pou pèp la, nou pa ka rive ap nou an plas. Menm si nou pa ka nan Titanik, peyi a pa ka nan Titanik ankò. Peyi, lè w rive nan enpas ou pa ka avanse, se bak pou fè dèyè. Jodi a nou nan enpas, se pou tout retounen chita, retounen chita pou ba peyi a solisyon. Mèsi anpil, senatè Amos André. Mèsi anpil. Se mwen ki remèsye w, Nico. Mèsi anpil. Alò, e madam, mesye, n ap bay yon ti klòch. Donk, a senatè Amos André ki pwopoze maten an nan emisyon Maten Deba, ki pwopoze aske gon chita pale e ki pou fèt antre 3 reprezantan de l'exécutif epi 3 reprezantan de l'opposition, men le médiateur, donc ce sera donc le nonce apostolique. Alò, n ap bay klòch la, donk, a senatè Amos André, e m espere ke, donk, l'équipe de l'opposition e nonce apostolique la, donk, également l'équipe du pouvoir, yo note, donk, pwopozisyon senatè Amos André ke l fè à la nation haïtienne, donk, maten an, nan emisyon Maten Deba. Nan stad nou rive la, Louko, èske li, ansyen senatè Amos André pwopoze maten an pou egzekitif la, Jovenel Moïse, ta delege 3 reprezantan pouvwa ki ka pale nan non pa l, egalman nan non pouvwa a, e ke opozisyon an ta chwazi 3 reprezantan ki ka pale nan non opozisyon, egalman nan non pa l. Epi, nons apostolik la ap chita nan mitan, epi pou l tande dyalòg, donk, tout 6 moun sa yo. Epi kounye a, nons apostolik la pral vin rapòte a la nasyon ayisyèn, donk, sa, efektivman, donk, moun sa yo te gen chans pou yo te diskite ansanm, donk, nan enterè peyi a. Donk, kòm se yon pwopozisyon. Bon, c'est une proposition. Wi, se yon pwopozisyon, paske, ekoute, yon dyalòg la, e ki pa genyen, dayè, nou tande diferan manm nan opozisyon yo deja, e yo klè sou pozisyon yo, e yo pa nan chita avèk Jovenel Moïse lan. E, byen antandi, genyen, jan nou toujou di l lan, depi ka gon yon pwopozisyon ki ka retire peyi an nan sa l ye la a, enben, ke n antre ladan l. La proposition du sénateur Amos André, byen maten a tout. Wi. Li pwopoze 3 moun de l'exécutif ke Jovenel Moïse delege. Donk, 3 moun ki kapab pale nan non pouvwa a, nan non pa l pèsonèlman. Epi opozisyon li menm yo delege 3 moun. Epi nons apostolik la ap chita nan mitan. Epi 3 moun sa yo ap pale ansanm. Epi nons apostolik la ap gen pou l rapòte a nasyon an. Donk sa ki di antre 6 moun sa yo. Sa bon. Ou panse se yon bon pwopozisyon? Sa bon. Ebyen, ann ba yon ti klòch. Ebyen. Sa bon paske Senatè Amos André. Sa bon, wi. Ebyen. Ah bon, bon, sèl bagay nou swete aske pou tou le 2 kan yo pa chwazi yon seri de moun ki gen tèt rèd. Li ka goumen tou, non? Se la sajès, Non, sa pa ka pa pou. Non, non, nou pale de la sajès. Pa pou 3 moun chita youn agoch, youn adwat, epi go, go! Yvon Jérôme! Louko Désir, Pierre Matin Tatou, Josué. Ah, Josué, mwen vedèt yo, apa ou pran plas atis la nan plas lan, apa. Ou konnen m pa ka fè sa. Ou pral entèvyouve gwo atis, papa. M panse ou ta mande otograf, wi. Misye bon. Salut, Yvon, e ou enskri nan demach sa, e pwopozisyon senatè Amos André? Ou souskrip, ou souskrip a demach sa? E se sa k fè m on ti jan entèveni la avèk souri o lèv, e sitou avèk sèt dènyè entèvansyon du senatè. Men sof ke gon bemòl ke senatè a bliye. Pa rapò, pa bliye an politik, il y a le timing et le momentum. Gon kriz de konfyans. Maten an la, pa bliye, kòman, le nom m'échappe, mon Dieu. Assad, eskize m, m tèlman ti pe bagay. Assad pale de lè gon bagay ki fin pale, les paroles ne se tiennent pas. Paske feblès dyalòg antre le gouvernement actuellement e kèlkeswa gwoup de moun nan, spesyalman opozisyon radikal lan, li genyen anpil efò de konfyans ki sipoze fèt sou li. Bien sûr, c'est une très bonne idée, men gen des gestes ponctuels ke gouvèneman ou pouvwa. Jodi a, le président de la République dwe kòmanse fèt ki pou voye le signal clair de cette remise en confiance. Trè byen. A pati de kèlkeswa sa k diskite an, l pral respekte. Mwen gen de bagay la, m ap rapidman. Pa rete twòp non, paske nou gen yon dènye envite pou nou pran kanmenm, ki se komisè Zamor Kebreau, donk depi Petit Goâve. Wi. Trè byen, trè byen. E fò m di w depi sou Lavalas, m ap tande senatè Heriveaux, doktè Heriveaux, maten an m pran misye sou yon lòt ang. M pran misye sou yon lòt ang e m plis santi ke se yon Heriveaux k pale maten an ki pa patizan, men ki se yon responsab. Eben. Paske Heriveaux di w ke l'ensemble des ministres, prèske a 80 pousan, pa itil pouvwa anyen. Se yon gwo deklarasyon, wi. Oh, brother, deja, atravè deklarasyon sa a, mwen menm m ap pale la a, premyèman antanke sitwayen, e dezyèmman, antanke ansyen majistra, premye sitwayen de la ville de Carrefour, gouvènman sa a gen de gwo minis ki se nèg Kafou, jiskaprezan, ki abite Kafou, k ap travay nan gouvèneman an. Mwen menm antanke nèg Kafou, m sijere nèg yo, paske dayè se pòt pawòl ki pale. Ok. Donk sa vle di ke se apati de sa k dedwi. Puisque le ministre de l'Intérieur et des Collectivités Territoriales, misye se nèg Kafou, li nan gouvèneman e l se bra fò PHTK. M envite misye à la démission. À partir d'une telle intervention du porte-parole, m envite misye à la démission. Ou envite kiyès? E minis enteryè la. Wi, minis enteryè Kafou a, wi, trè byen. Egzakteman. Wi, trè, m dakò avè w, wi. M dakò avè w. Kafou. M dakò avè w, wi. Ya, paske si pòt pawòl la rete l fè yon deklarasyon konsa, li rapòte selon sa ki dedwi e jije anndan pouvwa a. Trè byen. Donk, pa onè pou moun Kafou, e se pa fyète tou le fèt ke w okipe pòs lan. Non, men y a pas que, y a pas que Reynaldo Brunet, en fait, ki se nèg Kafou. Non, m pral rive tou sur le ministre des Travaux publics. M pral rive tou sur le ministre des Travaux publics. Il y a le ministre Caillot, ki jiskaprezan se yon teknisyen ki asime. E misye se youn nan nèg de confiance du président de la République. E ke l temwanye. Nan kad denouman ki sipoze fèt lan tou, jodi a, apati de la déclaration de Rudy Heriveaux, m envite minis Caillot à démissionner. S'il serait question de se reconduire ou bien d'être reconduit, y a rewè sa. Men pa rapò a la situation de l'heure, avèk dènyè entèvansyon ke senatè a sot fè la talè an, pou bay lespri e bon siyal de antant pou n fè an, M envite 2 mesye sa yo make jès senbolik sa, mwen menm mwen mande yo antanke nèg Kafou parèy. Mèsi anpil Yvon Sauveur, mèsi anpil. McDonald. McDonald. Yo pran kouran mwen ba yo a kanpe m pase inivètè a. Kanpe? Sa k pase, yo pa ouvè? Non, pa ouvè, monchè.